Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Sa nou wè a se sa li ye. Si nou enterese konn kijan pou nou fè yon bèl ti chodyè diri konsa san nou pa kraze kò nou, kontinye gade ti videyo sa. Pou nou fè resèt la, n ap bezwen on magi djondjon, n ap itilize on ti pèsi mare avèk ten, mwen gen on piman pike ak jiwòf, mwen gen epis. Sou chanèl sa mwen moutre nou kijan mwen fè epis, tcheke ti anvlòp ki fenk moute a pou l ka lage nou sou videyo a. N ap itilize demi bwat kokoye, men e pwa nou pral itilize a, se pwa wouj la. So, m mèt di sa se star resèt sa. So, se pwa sa n ap itilize. Si nou vle, nou ka double l, nou ka itilize 3 bwat tou, i depan pou konbyen moun n ap fè resèt la. N ap bezwen dlo, n ap bezwen lwil, sèl avèk pwav. M ap itilize diri jasmine nan pou m ka fè resèt la. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan pou nou avèk tout mezi yo. Ann kòmanse ti videyo sa. Mwen gentan ouvè fou m sou medium high, m ap mete on ti lwil, on bon 2 gwo kiyè lwil pou diri a ka byen gra. N ap pran epis la, n ap mete on bon ti kou epis. Kounye a, n ap kite l fri, men pa kite l twò boule, ok? E pandan se tan l ap fè yon ti fri a, mwen pral pran yon ti lay, paske mwen te bliye di nou lay la, mwen pral pran yon ti lay rache pou m mete l ladan. Mwen renmen gou lay la ba li a, malgre epis la te gentan gen lay. So, m ap kite l fè yon ti fri, anvan l fin fri, byen fri jan m vle l la, m ap mete lay la ladan. Ok, anvan li kòmanse fri nèt, m ap mete yon ti kiyè lay la. M ap kite l byen fri avèk epis la. Mwen gentan koule dlo ki te nan mamit lan, mwen konsève l, nou p ap jete l, n ap itilize l tou. E an nou fè m yon ti konfyans, li p ap fè dlo diri a glise. Gen de moun ki panse pase dlo pwa glise, li ka fè dlo diri a glise. Li p ap fè l glise. Nou konnen si l pa t bon, m pa t ap di nou pou nou fè l, ok? Sa se yon resèt mwen toujou fè lè m pa gen tan pou m bouyi pwa. Paske timoun yo e lakay yo ye kounye a, yo lekòl lakay, gen de lè, sistè, frè a sè m yo m mèt di, gen de lè tan pa bon non. Gen de lè se yon manje m ap bat pou m kouri fè. Se lè sa ti mamit pwa sa yo ede m anpil, anpil, anpil. Kounye a m ap kite pwa fè yon ti fri pou 2, 3 minit anvan mwen mete kokoye a avèk magi djondjon an. M ap mete magi djondjon an, paske m renmen lè l ap fè yon ti kwit avèk pwa anvan m lage kokoye a. Kounye a, si nou vle, nou ka mete sèl, si nou itilize magi, nou ka mete magi tou, men sa se chwa pa nou. M ap mete yon ti pwav tou. Men nou konnen e lè nou mete dlo a, n ap konnen si sèl la sifi, si pou nou mete sèl ankò. M ap kite sa fri pou 2, 3 minit tou anvan mwen mete kokoye a. Kounye a, m ap pran ten an avèk pèsi a, m mete, se menm teknik lè n ap fè nenpòt diri kole a pwa, ok? Annik nan sa nou ap itilize bwat dlo ki sot nan bwat pwa. Mwen renmen kite sa yo kwit tou pou yon bon 5 minit anvan mwen kòmanse mete dlo diri a. Jan m di nou an, m ap itilize yon ti chodyè paske pou timoun yo m mèt di m ap fè ti resèt la. Si nou vle double resèt la pou holiday a, paske pran tout tan nou pou nou byen jere kodenn nan. Mwen gen resèt kodenn boure sou chanèl sa pou nou, pa bliye tcheke videyo sa, tcheke ti anvlòp ki fenk moute a pou l ka lage nou sou kodenn nan. M gen poul boure, mwen gen tout bagay sou chanèl sa pou nou. Sa vle di m pa bezwen tande okenn moun di yo pa t byen manje pou holiday a, pou fèt Nwèl la, pou Thanksgiving nan, paske mwen ba nou tout. Tout sa nou bezwen, ok? So, m kontinye kite sa kwit anvan mwen retounen pou m ka mete dlo a ladan. Kounye a, m ap pran dlo pwa, m ap mete l. M ap pran lòt dlo pou m mete l. Sa sifi pou mwen, paske jan m di nou an, m p ap fè anpil. Si n ap mezire, se 2 tas dlo pou chak tas diri. Men jasmine nan gen de lè, diri jasmine nan gen de lè li pa pran anpil dlo. So nou ka mete on tas edmi dlo pou chak tas diri, ok? M ap goute l. Mete on ti sèl ladan ankò. Bagay la gentan gen bon gou dlo a sèlman. Ay, ay, ay. Gade. Pa vin dòmi sou bwat pwa sa yo non, m di nou. Itilize yo, wi. Si yon moun vin lakay yo, di konsa, oh, sa e bwat pwa, gade, flanke yo deyò. Sa rele tripotay, flanke l deyò. Ok, m ap kite dlo a bouyi, distans sa mwen pral lave diri a, nou konnen li enpòtan anpil pou nou lave diri a anvan nou mete l nan dlo diri a, ok? Kounye a nou wè dlo a gentan ap bouyi, mwen gentan lave diri a. M ap mete l nan mitan chodyè a. Gad jan m gaspiye diri a, mesye. Oh, gad on defisi. Mete l nan mitan chodyè a pou m ka gen plis kontwòl dlo a. Si nou vle, nou mèt mete yon ti piman pike, yon piman bouk ladan. Mwen, rezon fè m pa mete l paske m ap konsève ti piman m yo pou m al fè yon ti pikliz pou m ka manje avèk resèt sa. Si nou bezwen konn kijan nou fè pikliz tou, mwen gen tout videyo sa yo sou chanèl la. M di nou, m ba nou tout videyo nèt. Ah, nou pa ka plenyen la. Mesye, nou pa ka pa konn fè manje ba mari nou. Medam, nou pa ka. Oh, oh, sa m ap di la, mezanmi? Mesye, nou pa ka pa konn fè manje ba mari nou. Medam, nou pa ka pa konn fè manje ba mari nou. Mesye, nou pa ka pa konn fè manje ba madanm nou. Ok? Sa m renmen fè, mwen renmen retire nan ti dlo a. Mwen konnen ti chodyè sa piti, nou pa bezwen gentan di m sa, paske mwen gentan konn sa. Men lè m itilize ti chodyè sa, m gen plis kontwòl pa fè twòp diri. Retire yon ti dlo, konsève dlo a, pa jete l. Kounye a nou pral bwase diri a. Bagay la fè m fè yon bann salte. Kounye a nou pral bwase l. Kounye a m ap kite l kwit jiskaske dlo a seche nan diri a anvan nou toufe diri a. Lè m bwase l la, m wè m vin gen plis kontwòl dlo a, li pa twò tonbe paske li pa plen ankò. E si se premye fwa nou moute sou chanèl la, pa bliye abone avèk chanèl la. Epi tou, silvouplè, pataje ti videyo sa a tout zanmi nou, tout fanmi nou, pou nou ka fè yo konnen la Miss O gen bèl resèt pou yo, ok? Epi tou, si nou poko al swiv mwen sou social media m yo, al swiv mwen sou tout social media. Si nou gen TikTok, mwen sou TikTok tou. M ap ekri tout lis yo anba videyo sa pou nou, pou n al tcheke. Kounye a nou wè dlo diri a prèske sèch, desann volim fou a. Kounye a w ap pran yon kiyè, w ap vire diri a. Paske kounye a se lè pou n al toufe diri a. Byen vire l. Menm dlo mwen te retire a, m ap pran l woze diri a, paske m pa vle pou diri a pat, men m bezwen diri a byen grennen. Pa mete anpil dlo. Chonje li pi fasil pou mete dlo si diri a pa kout, ou ka woze l, men li enposib pou nou retire dlo si diri a pat. Toujou chonje sa, ok? M ap mete yon ti kal ankò. Kounye a la, mwen pral pran yon kouvèti, mwen pral kouvri diri sa pou 20 minit jiskaske diri a kwit. Pa bliye desann volim fou a pou li pa boule. Ti diri a gentan fin kwit. Nou wè sa m t ap di nou an? Diri a sitèlman parèt bèl, pa gen moun ki ka vin fè angran avè nou, oh, se diri, se pwa nan mamit ou itilize. Ah, moun sa ta sou moun. Gade, nou wè sa m di nou an? M ap retire piman pike avèk jiwòf la. M ap fè yon ti vire l ankò. Nou ka byen wè, ban m montre nou. Nou ka byen wè diri a byen grennen. Sa se sa ki rele diri grennen, ok? Bèl resèt sa, mwen ta swete nou itilize l pou fèt la. Ban m goute pou m wè. M byen konnen li cho, men ban m goute pou m wè. Oh yeah. Diri sa w manje la, yon bon sòs pwason, bagay kraze nèt. Chonje mwen gen resèt sòs pwason an sou chanèl sa pou nou tou. Pa bliye tcheke videyo sa tou, si nou vle manje diri a sòs pwason, oswa yon bon ti legim, mwen gen tout resèt sa yo pou nou sou chanèl la, ok? Sa se fen videyo a, silvouplè pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, kontinye pwoteje tèt nou. N a wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou paske nou gade videyo a. I love you for watching. Bye bye.